Li di Bondye beni w frè m. Sentsèn nan Jezi mande pou l fèt nan yon sèl kou. Poukisa legliz kounya pifò pa vle fè l nan yon sèl kou? Li mande poukisa? Poutan li di li se yon lòd. Èske nou tande? Ya. Poukisa legliz jounen jodi an pa fè sentsèn nan nan yon sèl kou? Èske legliz la la? Èske w t atann a kesyon sa legliz? Èske w t atann avè l? Alò mwen menm m te gentan atann a yon kesyon konsa. Pou otan m pa pale de kòman sentsèn nan dwe fèt. M pa pale de sa. Alò, Matye 26, vèsè 27. Alò gen deba e swiv sa, paske de rechèch mwen konn fè sou sa, depi plizyè syèk, gen teyolojyen k pale sou sa, gen plizyè, n kapab di eridi k pale sou sa, sou e kòman sentsèn nan dwe fèt, èske li dwe fèt nan plizyè vè, oubyen èske li dwe fèt nan yon sèl. Alò, m panse, de nos jours, les chrétiens, m pale de kretyen dèfwa ki radikal, epi gen kretyen ekstremis. Kretyen ekstremis. E kretyen ki ekstremis la, se yon moun ki leve, li jwenn yon grenn vèsè oubyen gen moun ki eksplike l li, epi li mete sa nan tèt li, li fè l fè yon doktrin e ki pa salitè. Nou tande m? Ki pa salitè. E kiyès ki ka sove moun? Èske Sentsèn, legliz? Èske Sentsèn sove moun? Kiyès ki sove moun? Se Jezi. Nou la? E kiyès ki enstitiye Sentsèn nan? Se Jezi. Men kounye a l poze kesyon, èske l dwe fèt nan yon sèl vè oubyen nan plizyè vè? E ki vèsè n te bay la? Nou te bay Matye? Wi, distribiye a. E n ap pran Lik 22, le vèsè 17. Lik 22, le vèsè 17. M ap vini. Lik 22, ouvri Bib ou nan Lik 22, vèsè 17. M ap li pou ou. Èske legliz la la? E m ap li depi nan vèsè 15 lan. Tande byen. Il leur dit, J'ai désiré vivement manger cette Pâque avec vous. Tande byen. Avant de souffrir. Tande byen. Car je vous le dis. Je vous le dis. Je ne la mangerai plus avec vous ce qu'elle soit accomplie dans le royaume de Dieu. Amen. Le verset 17. Et ayant pris une coupe et rendu grâce, Tande et il dit, prenez cette coupe. Poko, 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 twòp. Ayant pris une coupe, tande byen. Tande byen. Jezi pran yon sèl koup. Tande byen. Et distribue-la entre vous. Distribue-la entre kiyès? Vous. Ok. Ou vle li toujou? Ann kanpe la sèlman. Ann kanpe la. Ban m mikwo a. Lè kretyen ekstremis, yo di konsa, depi w pa fè sentsèn nan yon sèl koup, ou pa de Dye, ou du dyab, sè ke li pa bon. Moun ki, an reyalite, ki konprann fransè byen, ki fè anpil rechèch sou kesyon distribiye. Alò, se m te atann a kesyon an, men m pa t prepare de vè. Lòske Jezi pran yon koup, Pyè la, tande byen, Jezi di Pyè, men koup la, distribiye l. Kisa k dwe fè? Èske Pyè dwe bwè ladan l pou l ba yon lòt moun bwè? Oubyen, paske li pale de distribisyon. Distribisyon, chak moun dwe jwenn yon bagay. Èske n ap tande m byen? N ap distribiye, chak moun dwe jwenn yon bagay. E oditè k ap tande m nan, m ta renmen w fè lòt zanmi w yo tande l, paske m konnen gen anpil moun ki ta renmen tande sa. Tande byen sa m ap di a. Paske si m ap distribiye yon bagay, yo pa di m pataje, yo pa di m konpati l. M pa ka bwè ladan l, apre sa m ba yon lòt moun bwè. Distribiye a, se bay chak moun yon bagay. Ou n avè m? E sou menm kesyon pen an toujou. M pa konn si w gentan gen vèsè a ki gentan prè. M te vle di yon bagay sou. Ok, se vle di yon bagay. Tande byen. Jezi pran koup la, epi li di mesye yo distribiye. Youn nan bagay ki enpòtan, mes bien-aimés, wè Labib, Labib ret Labib. Sa w wè l di a, e sa l ye. Ou konprann? Si l t ap di pase l de men an men, la m t ap klè. M t ap wè on koup. E m pral eseye fè ekilib la pi devan toujou. Men m ap li Lik 18, le vèsè 22, ki se menm tèm grèk pou distribisyon an. M ap li l pou, m ap li pou ou. Tande byen. Jésus, ayant entendu cela, lui dit, Il te manque encore une chose. Tande byen, li t ap pale avèk nèg rich la. Li di, Vends tout ce que tu as et distribue-le aux pauvres. Li di misye, vann tout sa w genyen et distribue-le aux pauvres. Kisa l ye an reyalite? Sa se yon tèks paralèl sou menm kesyon n ap pale de distribiye. Ou mèt avanse. Distribiye a. Sa vle di, si m gen sa, m gen yon sèl telefòn. Si pou m distribiye l ban nou, kòman pou m distribiye l ban nou? Hein? M gen de fason m ka distribiye l. Swa m kraze l m fè miyèt moso m bay chak moun yon bout, oubyen m vann li, m bay chak moun 20 000 peso. Ebyen, e menm tèm grèk sa k tradui distribiye a. Chak nèg ap jwenn yon bagay. Se legliz la la non. Amen. Paske kòman yon bagay ki yon sèl bagay. Hein? Brize pou m brize l, kòman pou m distribiye sa nan men m? Pou m distribiye l a nou tout. Fò m fè l fè plizyè. Kòman pou m distribiye l ba nou tout? Chak moun. Chak moun ap jwenn. Èske la? Buvons-en tous. Ou lè fini tou. Ou tande? Yon lòt bagay. Talè, ou wè, ou ap kouri avè m. Yon lòt bagay. N ap pi devan, wè, lè, aprè l fin fè distribiye a, gon kote Jezi pral di, buvons-en, buvons-en tous. Ok. Talè. Pou l di buvons-en tous, tande, dans le présent, ann bwè ansanm. Tann, kenbe, pran plizyè koup. Mesye, èske kamera ap byen filme m? Moun sa k ap poze m kesyon an, m ta renmen l wè m. M ta renmen l wè m. E m ta renmen l fè mesaj la pase ak tout zanmi n ki kwè menm jan avè l. Ou konprann? E ou fè paw la, nou pral buvons-en, nou pral buvons-en ansanm. Jiskaprezan nou nan Sentsèn, nou nan san Jezi. M ap fè Sentsèn la e pou tout moun ki manke konprann pasaj sa, ki vle rete avèk yon bagay tradisyonèl nan lespri w. E èske kamera ap filme m? Mesye, buvons ensemble, le sang de Jésus. Buvons ensemble. Ann ale, ann ale, ann ale. Èske legliz la ka bat men pou Bondye? Èske legliz la ka aplodi Bondye? N avè m la? Ok. Men sa yo vle di. Men sa yo te vle di ankò. M ap pale sèvitè. Lòske yo di ke si koup la pa pran men an men, tande, sa pa gen linite ladan l. Tande byen. Tande byen. Kiyès ki koup mè la, mezanmi? Koup je? N ap tande m byen? Kiyès ki koup mè a? Koup je? Èske lòske m ap pataje levanjil, èske m pa rive sou nou an menm tan? Ou wè tout sa m ap di la, tout moun jwenn yon bagay ki diferan? Tout moun jwenn yon bagay Lespri de Dye ba yo. Nan, pandan yon sèl pawòl m ap di. Èske w la? Koup la, li senbolize le sang de Jésus. A menm tan, menm san sa, li ka fè yon pakèt travay nan menm segond la. A men ok, kote yo ta vle limite san toujou. Kounye a, pou san fè yon gerizon, fò l geri entèl avan, fò l pase la, l geri entèl, li pase la. Bon, jiskilè san sa t ap rive nan lemonn antye? Èske w avè m legliz? Legliz èske w avè m? Jiskaprezan, m pa kretyen ekstremis. Mwen pa di yon moun ki fè l yon sèl koup la pa pral nan syèl. M pa di l p ap sove. Ou tande? Paske gen moun ki pa pran l menm, yo meprize Sentsèn paske l pa fèt nan sèl koup. Ou dan lèrè. Ou pa ka fè yon grenn vèsè vin yon doktrin. Se moun ki pa konn Bib, men gen gwo òm pwisan k ap anseye menm bagay la. M swete ke Dye ouvri zye legliz la. Gen moun ki nan legliz ki pa fè l menm paske l pa fèt nan sèl vè. Ou manm legliz la, l pa fè l. E Bondye beni nou. M panse se yon pwoblèm fransè ke anpil moun genyen. Si ke m ap separe manje oubyen m ap bwè yon bagay, m ap separe manje oubyen m ap bwè oubyen n ap bwè yon bagay, epi nou tout la chita, epi m di ann manje ansanm. Men èske e pa m nan m pral bay nou tout? Èske e pa m nan m pral bay nou tout? Non! Chak moun ap gen plat yo. Paske pou n manje ansanm, fò m kòmanse leve kiyè, epi ou menm w ap leve pa w la. Èske w la? M ap bwè, ou menm w ap bwè. Senbòl kominyon. N ap fè l ansanm. Epi, m pa kategorik sou koup la tou. Mwen, m pa gen, sensèman, sitou lè m te Ayiti, m pran l ni nan koup, ni nan ti vè. Gen de ministè m konn ale, sa lè yo envite m preche, oubyen m konn ale, yo bay nan koup, m pran l, m bwè l nan koup la. Lè m al lòt kote, yo bay li nan vè, m bwè l. Paske men m kwè e san Jezikri ke l ye. Paske sa pa salitè, mezanmi. Lòske yon moun rete sou sa, depi l pa fèt nan yon sèl koup, li pa bwè l, li dyabolik. Non. On pwoblèm ou genyen. Donk, m panse sa klo, e m espere ke moun nan ka konprann li. N ap pase avèk yon lòt kesyon. Ya. Alò, mwen felisite zanmi an. Mwen remèsye Bondye paske l anba live la, l ap tande. Alò, li di, mwen felisite nou, men mwen dakò avè nou pandan nou konnen nwa. Sa mwen di. Petèt li gen dwa di pandan nou nan nwa, m pa konnen. Li di, se pa kwè mwen pa kwè, men n ap fè sa Bib di. Li di ankò, koupe senbolize inyon, frè m. Sa sa vle di? E Ah bon, petèt li di petèt se koup la. E koup, li di koup senbolize linyon, frè m, sa sa vle di? Ya. Alò, lè n pale de, m te pale de koup la, se li, lè w pran koup, on sèl koup, koup Jezi a, se linite. Paske w ap wè tout moun yo, yo pral pataje diven ki nan yon sèl koup la. Tande? Se linite. Paske souvan pou yo, yo di si moun nan pa pran nan koup mè la, li pa linite, li pa linyon. Tandike, lè w pran l, ou pataje l konsa, e pa sa k inyon an. Ou tande? E pa sa ki inyon an. Paske ou fè l an, lè w fè l nan plizyè, ou fè l ansanm, ki sa ou fè ansanm nan menm san? Pa gen yon lòt san diferan. Se sa k diferans lan. Men, talè, gen yon lòt bagay ki enpòtan. Moun yo rete nan diven an. Men pen an, e pa chak nèg non pou yon bout tan. Pen an rache yo rache l tou wi. Pen an e koupe yo koupe l miyèt mòso wi. Depi kilè nou vin la chak nèg pran yon dan epi yo fè l konsa? Sa vle di, diven an nou ka bwè l nan yon koup, men pen an chak moun ka pran yon bout. E moun sa, m ta renmen moun nan al poze bèje l yon kesyon sou sa. E pou l di, pen an, si nou pa manje nan yon sèl koup, anben, ann manje pen an, yon sèl pen. Ou tande? Sa, an reyalite, se lipokrizi. Se lipokrizi. Poukisa? Inyorans e lipokrizi tou. Poukisa? Pen an, ou dakò l pataje, ou dakò l distribiye. Pen an koup la, ou tande? Koup la, diven an, ou pa dakò l distribiye. Ou tande? Ou di konsa, piske l pa fèt konsa, li di dyab. Tandi ke pen an dakò pou l koupe, pou pran yon ti bout, pou lòt la pran yon ti bout. Gen de jan yo koupe pen an, yo rache Jezi an miyèt mòso, wi.